gen moun? Oh, Ade. Ese, Sa gen papa? M pa kwaze w menm non. Ah, ou konn bagay yo monchè, nèg pa ka pran lari. Bagay sa. Sa gen menm, sa gen. Kòman aktivite a ye menm? Sa kote menm? Ap bouje. Ah. Ey, e pa m pa wè w menm menm. Ah, ou konnen. Nèg kache. M panse e malad ou malad menm m pase wè w la menm. Non monchè, m pa malad non, ou konnen, m poze m atè a menm. Konn bagay yo. Chè, depi maten m deyò wi menm. Oh, ou genlè pa ko pran anyen la menm. M pa pran anyen menm. Kot sa w gen la menm? Gon bèl manje la, m konnen ki nèg ou ye mwen apa, m konnen mwen, m konn kijan lavi a ye menm, m konn kijan m ap fonksyone apa. Ki manje l ye? Diri blan sòs aran. Syè! Gate sanm wi menn. Aran. Oh! Sa k pase menm Ade? Mwen m gen lontan m pa wè bèt sa wi menn. Bèt sa la toujou, m panse l mouri. Li la, li menm manje, ou konnen. Ou konnen nèg pa ka papa monchè, ou konn bagay yo. Ah monchè, ou gate sanm monchè. Yèlèz! Chak jou lakay mwen se poul. Kodenn. Mezanmi. Patat. Wap manje a an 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 a toujou menn. Ah monchè m jealous monchè. Men ou konn ba yo ade monchè, ou konnen. Ou gate sanm la wi menn, m preske pa rete la wi menn. Ou wè dimanch, map envite w lakay mwen. Sa kap pase menm? Pou al manje kana. Kana. Monchè, map envite w al manje kana lakay mwen dimanch. Anben ok. Map tann ou. Monchè ou gate sanm, m pap ka rete ankò non menn. Se wè m pa twò menn m ale. Anben ok. Bye, nap pale. Yes, yes, yes. Ok. Ade! Ade di li pa manje aran. Ade mande si bèt sa egziste toujou. Monchè. Lavi sa oh. Oh! Ale, Roger. Sa gen, papa? Poze, frè m. Poze, patnè m. Ah. Sa gen menm? Monchè, ou konnen lavi a, lavi a, lavi a. Sa gen, sa lavi a gen konsa? Monchè, Ade pase lakay mwen la, zanmi m. Ade wi. Misye di m li fè jounen deyò. Ou konnen nèg a fè jounen deyò, ou konnen sitiyasyon peyi a monchè. Kounye a m ofri misye manje, m di misye m gen manje la, se pa p manje. Ou konprann? Misye mande ki manje m gen la. M di yon diri blanch sòs aran. Oh! Misye vekse papa. Oh oh. Misye di si bèt sa egziste toujou. Men tenten. Ade, ki fè w gen travay sa? Ade, Ade. Pou sa JLS wap bay tèt ou pwoblèm. Non monchè m janm chanje jan m tap viv avè Ade monchè. Monchè JLS depi w wè se travay ou travay. Li mèt son lam ou achte ou bouyi. Fò w manje la kè poze wi JLS. Kè kontan. Paske gen nèg ki gen lajan nan men yo la ki pa ka chita anpè la wi JLS. Wi, wi. Monchè Ade ki ta pou fè w travay sa. Ade, Ade. JLS. Ou pa renmen non JLS. Wi. Tout pa gen menm longè non, tout dwèt yo pa gen menm longè. Wi m wè sa monchè, tout dwèt yo pa gen menm longè vre. Tout gen fonksyon pa yo. Tout nèt gen fonksyon pa yo. Sa ou di wi. Bouda nèg la won l ap pete kare. Ou wè sa tou kouzen. Bouda nèg la won l ap pete kare. Bon misye envite m dimanch la pou m al manje lakay li. Rete! Misye di dimanch la se poul, kodenn, bèl bout vyann l ap manje. Misye di sa wi. Bagay la kòmanse chanje. Dimanch m pral manje lakay misye. Ou prale kanmenm? Ah oh! Fò m al manje lakay misye. Misye, poul, kana, kodenn, pentad wi. Wi. Misye ap fè fèt. Tout pil bagay sa yo gen ka ade wi. Misye ap fè fèt. Oh, ade ap mennen papa. Ah monchè. Ade ap mennen monchè. M pa konn sa nèg fè, li fè kòb papa. Ti nèg se mistè. Afè ti nèg se mistè vre. Kòm yo di lavi a e grenn chen yo menm li ye. Dèyè l gade frè. Dèyè l gade. Dèyè l gade. Monchè, JLS, nou pap ka ret bay baz la, nou pap ka ret chita konsa avèw non. Paske lòt jou ou fè yon frekan menn mwen m pa tèlman fin renmen l. Non monchè ou konnen m fò monchè. Non m pral bimon nan game nan. Ou konnen m fò monchè. Ann antre m pral bimon. Wi ann antre. Fò m kraze w nan game sa. Ou konnen m fò monchè. Ou konnen m fò monchè. JLS. Bon, sa pou moun fè nan peyi sa? Ou travay tè, tè pa vle rekòlte. Ou travay, ou bay angrè, ou pa ka jwenn anyen. Epi lòt pwoblèm koz ou pa ka travay. Se pou rezon sa a jodi a m ap fè panse m travay. Se swa nou envesti nan elvaj la nèt, oubyen nou kite afè travay tè a, epi nou kontinye nan elvaj la, ke n depanse kòb nou nan elvaj. Kounye a, si nou te gen 2 ti kabrit, nou te gen 5 poul, nou oblije ogmante l. Ti kòb nou gen an, n ap envesti l nan elvaj. Se pou rezon sa a, jodi a, m ap rele papa m pou m ka planifye sa avè l, pou m konnen kòman sa ap soti. Paske nou pa ka plede depanse kòb epi nou pa ka rekòlte. E men kounye a nou pa ka travay tè yo menm kounye a. Sa koz bagay yo ap vin pi di de jou an jou. M ap rele papa m pou m konn kòman kòman n ap fè pou nou konnen si n ap rete nan elvaj la nèt, nou ogmante bèt nou yo. Papa! Papa? Papa? Wi, pitan. Papa, m pale w. Ah, ok, ou bezwen mwen? Wi, papa. Ah, ok. E, bagay sa m t ap chache anndan la, li te lwen. E bay m ale dlo nan twou a. Pou m ka wouze. Pou m ka wouze, pou m ka wouze jaden yo. Men, li anfòm wi, papa. Ou wè li bon? Wi. Ebyen, m pa janm sèvi mal avèk li, non. M wè l te la lontan, m panse li te gen dwa pa bon. Men, papa, ou gen bagay sa lontan. Oh! Li gran pase w wi, pitan m. Tèt chaje. Men pitan m, kòman w ye menm? Ou wè m pa menm swanye w menm. Monchè, papa, amou an pa salye m. Men, ou konnen, e papa m ou ye, m pa gen pwoblèm sa. Ok, ok. M konnen se moun save ou ye, pitan. Wi, papa. Men, kòman bagay yo ye la menm? Kòman w ap bouje avè itit? Monchè, papa, pou byen di w, n ap byen frape. Tèt chaje. Paske ou konnen m p ap kite w depanse kòb ou. Ayayay, pitan. Se poutèt sa m pa regrèt kòb mwen yo non m te depanse a. Wi, papa, se pou sa w te mete nou lekòl. Tèt chaje. Monchè, pitan m, gen yon pwoblèm k ap ravaje nou la a. Bagay sa a se tèt chaje. Monchè, papa. Bagay yo te gentan ban m pwoblèm wi. Paske m konnen se mwen ki pou fè tout bagay pou ou. Wi, papa. Men ou konnen se ti jaden an mwen m travay. Men kounye a la, m pa ka travay jaden yo ankò. Monchè papa, enben se pou rezon sa a m rele w jodi a. An, ou gentan gen yon lòt panse pou mwen? Wi papa, paske m wè tè yo pa vle bay manje ankò. Monchè, pitan m, se kòmsi w te la avè mwen t ap pase mizè nan vye jaden. Gade, vye jaden anba koma a ki konn ban m 72 sak la, li pa vle bay manje. Mezanmi. Men sa a la ankò, m pa gen dlo pou m wouze. Se defisi w ap fè de dlo. Defisi, achte angrè pi bon. Gade, lòtrefwa ti kòb ou a ou te di m, ou te resi touche, ou te voye yon ti bagay ban m nan. M achte angrè avè l, m bay jaden an bon. Lajan pèdi. Kòb pèdi. Bon, kounye a se yon pinèz wi m wè k ap gate jaden. Monchè! A, ou genlè syans la, lasyans genlè, jan m ta di a, evolye wi. Wi, a, ou gentan konn se pinèz. Wi, e tout moun tande k ap plenn. Tèt chaje. Monchè papa, rezon k fè m rele w jodi a, se pandan m chita la a m ap fè panse m travay, m wè ke travay tè a prèske vin rive dènye lè la, li pa vle ba nou okenn randman. Li pa fè anyen pou nou, li pa itil nou anyen ankò. Men se te lontan, oh, l ap fè yon bon diri chela, yon bon diri TCS ou renmen an. Enben se yo k grandi m, papa. Anben, kounye a pa gen sa ankò, pitan m. Enben se pou rezon sa k fè m rele w jodi a, papa. Koz m wè tè yo pa vle ba nou manje ankò. Epi se defisi w ap plede fè tout tan. M wè si nou te envesti kòb yo nan elvaj, m wè l t ap pi bon pou nou. Elvaj? Wi. Lè w pale de elvaj, se gade ti poul, ti kanna, eksetera. Wi, si nou te gen de, n ap ogmante l, papa. Oh! Men piten, tèt la travay anpil. Wi, papa, enben se pou sa w te mete m lekòl. Mesye oo! Ka m te gentan bay tèt mwen pwoblèm pou jaden yo m fè ki pa bon, kijan m pral fè pou m ede w avè sa w ap aprann nan? Wi papa, kounye a si nou te gen 2 kana, n ap al chache mete plis sou li. Nou te gen 2 kabrit, n ap ogmante l, 2 poul, n ap ogmante l. Konsa m panse aprè yon 2 a 2, 3 ane, n ap ka gen bèt pou nou vann, konsa nou p ap pèdi lajan nou yo. Sa vle di, n ap kite yon bò, n ap pran yon bò. Yon bò. Paske premye bò a pa ka itil nou anyen, se vye abitan nou ye, nou pa ka ret san fè anyen. Wi. N ap pran lòt bò a. N ap pran lòt bò a. Oo, men, ban m di w, mwen menm ou konnen mwen, m pa konn si w gen ti zanman w. Gen yon bèt mwen m prèske pa wè l nan peyi a non. Pentad papa. Pentad pitit mwen. Bèt ki konn ap rele tchoukwent, tchoukwent. Mwen papa m pa wè bèt sa tou non. Ou pa wè li? Tèt chaje. Men papa, ban m di w, pou afè pentad la, m pral kot Mastèsonn. Paske ou konnen misye e timoun nan zòn anlè li ye nan mòn. Ah ok, nan zòn nan mòn anwo. Misye ka gen kèk fanmi li ka fè nou jwenn pentad la. Ok. Misye se kolonn Derilya yo? Wi, kolonn Derilya yo. Moun sa yo toujou gen bèt sa yo anwo a? Yo ka genyen l. Wi. Ou konnen mwen jan granmoun pa pran, m pa fè mòn nan kèk tan. Non, papa, m pa ba w fè gwo trajè so. Mwen menm k ap fè l papa. Tèt chaje pitan. Ebyen papa, m prale. Monchè, anvan w ale fò m al moutre w kana yo wi. Paske mwen kana yo kòmanse desese. E vre papa? Sa k te pase yo? Gen lè m ale, m wè l manke youn. Gen lè m ale, m wè l manke de. Oh! E m toujou met dlo nan basen an pou yo benyen, pou yo navige. Enben papa, fò nou kenbe moun sa k ap pran kana wi. Monchè pitan m, anvan w ale, fò m ta mennen w al wè kana yo. Enben papa, mwen ou konnen m pa konn ki bò basen an e se ou k pou mennen m. Anben, pa gen pwoblèm non, men kòm ou di w gen pou al kot ti zanmi w nan. Wi, m pral kot Mastèsonn. Ale kote l, mwen menm, lè w vini, n a retounen al moutre w basen an. Enben oke papa, pòte w byen. Anben, pa gen pwoblèm non pitan m. M ap vini. Mesye, gad pitan m fè gwo nèg, gad kwasè pitan m mesye. Adje! Fyè! Ay! Lajan m yo m pa gaspiye yo non! Men jounen jodi a, pitan m vin jwenn mwen pou n fè yon lòt kalkil. On moun ki gen pitit ou, ou pa gade l. Ou merite mouri wi. Men kounye a m gentan ap kalkile, m pa ka fè jaden, m gen pwoblèm manje. Men kounye a la l gentan fè yon lòt kalkil, hein, li fè yon lòt kalkil. Se pou nou fè yon lòt bagay. Lajan p ap gaspiye. Men bagay sa a, kote lè l ap voye dlo deyò, voye dlo nenpòt 7 a 8 kilomèt. Hum! Si m te jete w m ta regrèt. Kounye a la, lè m fin fè elvaj la, m ap plen basen yo dlo pou tout bèt vin bwè, vin benyen, navige. Ehe! Chet. Depi maten m ap mache m pa ka jwenn sa m bezwen an. Moun nan zòn nan genlè pa gad kana ankò. E demen dimanch la m gen randevou a JLS mwen pou l vin manje kana lakay mwen. Si m pa jwenn kana sa l ap etire m pou pi gwo mante wi. E jedi a misye di m yon bagay, bagay la fè m mal. Pou gran JLS ap manje aran toujou. Demen dimanch la m ap montre misye kòman moun manje. Men e kana a ki difisil la. M gentan tcheke 2 kote deja. M pa bon. Men m sonje yon kote. Se pa lwen non, se nan zòn nan la. Shit. Waw. Ok, a bon. M sonje. Men kote sa a, antre a difisil anpil. Pou antre l pa fasil. Men, se Moyiz ki pa t ka antre Kanaran. Men, Ade ap antre Kanaran. M pral pou lòt kote sa a, tankou se yon vye espri. Gad mesye, chak mwen pran bagay sa, m toujou nan mizè m fè bagay sa. Mastè! Oh, Kael, sa k gen? E ba nou. Monchè, kote w m vin la a? Sa k pase menm, sa k pase? Ou konnen papa m. M te chita, m fè tèt mwen travay, m wè ke l ap plede travay tè yo, ke li pa ka rekòlte, epi lòt pwoblèm koz li pa ka travay tè yo. Epi m te pale l de afè yon elvaj. Epi kounye a gen yon pè bèt li bezwen, li pa ka jwenn li. Pentad! Kounye a m konnen ou menm ou gen fanmi w ki nan mòn, anlè. Se sa k fè m vin kote w jodi a, pou w ka fè m jwenn pè pentad la pou li, paske w konnen l granmoun li pa ka mache, se mwen ki dwe mache pou li, paske e pou sa l te fè m. Kael depi se isi a ou vini ou paka pa jwenn solisyon sa. Isi a ou konnen nou pa manke sa ki rele bèt yo menm isi a. E fò ou jwenn nou wè kana pou yo tout anndan la. Wi, wi. Men pentad yo menm, yo pa ret sou je. Se nan mòn nan yo rete. M panse li pa enposib pou jwenn. Men m ap moute nan mòn nan, m ap fè rechèch la, m ap rele w. Depi m kenbe w, m ap rele w epi pou vin pran. Enben pa gen pwoblèm, Master. Pa gen pwoblèm, Kael. Yeah. Ya, salye moun yo. M ap tann apèl ou wi. Salye moun yo. Ok. Pa gen pwoblèm. Yeah. M pa vin wè ti bèt mwen la. Ti bèt yo grangou. Ay mayi m pote pou yo. Fò yo manje vre. Granmoun yo. Oh, oh. Oh, oh. Sa nou ta fè nan kannanm nan la? Hey, John, sa w pa di nan kanal la, nan basen an la? Oh, sa w gen granmoun? Kisa m gen? Kisa, sa w ap fè nan moun la? Sa w pa di nan kanal la? M t ap vin a savon an kot sèvyèt la. Poukisa? Poukisa kot savon kot sèvyèt? Poukisa? E pa dat yo antre nan dlo a la, ben yo ban m kenbe rad yo pou yo pa ban m soti non.